Bonjou, bonswa tout moun. Se edikatris Marie Lucienne Lubin. Mwen swete ane a kòmanse trè byen pou tout moun. Mwen gen lontan m pa fè yon ti videyo e m resevwa anpil mesaj de moun ki di m yo anvi tande m. Menm lè nou pa wè m lage videyo, men gen anpil travay m ap fè ki pa vizyèl sou rezo an. Pou tout moun ki konnen m, mwen se yon edikatris k ap pwomote siksè nan kominote ayisyèn nan, nan tout domèn nan lavi. Donk, mwen vle pran okazyon sa a jodi a pou m anonse nou yon nouvo pwojè ke m ap pote pou nou, ki se yon emisyon ki rele Koze San Baryè. Ane sa a, m ap fokis plis sou chanèl YouTube mwen an, paske l ap pi fasil pou m diskite oubyen prezante diferan sijè. Alò, m ap mande nou abòne a chanèl la, kite yon ti mesaj pou mwen, epi envite tout zanmi nou, epi pou nou kapab avanse. Non chanèl la ankò se Koze San Baryè. Koze sou chanèl YouTube sa p ap gen baryè. M ap tann tout moun an foul pou nou abòne. Mèsi anpil pou sipò nou.